E kòman nou ye? Nou vrèman kontan. E pou nou kapab pran ti tan sa a pou nou pataje ansanm avèk nou avi nou sou sa k ap pase anndan peyi an e sitou e kriz kowonaviris sa a li menm ki ap ravaje mond lan. N ap raple w kote nou ye a, nou nan yon ti vil ki ekstrèmman bèl, yon ti vil ki devlope pa dè Alman. E gen anpil lòt nasyon tou ki deside yo menm rete nan ti vil sa ki se Blumenau, ki nan nò Santa Catarina. Ok. E kote nou ye a la, se yon pon, yon pon ki ekstrèmman long, ki travèse yon rivyè. E a chak fwa ke nou menm nou gade sa, nou menm, pa rapò avèk sa k ap pase anndan peyi nou, mank denfrastrikti, nou toujou panse avèk lakay nou. E jodi a, Brezil ap konnen yon moman difisil nan sa ki gen pou wè avèk kantite ka kowonaviris yo ki kontinye ap ogmante. Men sa pa anpeche peyi a toujou rete sou 2 pye l, gen anpil antrepriz ki kontinye ap travay pou ekonomi peyi a li menm li pa efondre. E sitou, e gen anpil moun yo menm ki kwè nan peyi ki ap fè peyi, yo deside yo menm yo p ap abandone, yo p ap pati kite peyi a menm lè gen anpil ki deside pou yon rezon oubyen pou yon lòt, depi kòmansman kriz ekonomik sa a e politik sa a ki te kòmanse avan 2014, men an 2014, m te kapab di, ki vin antere ekonomi peyi an, paske jounen jodi a, Brezil li menm li ap konnen yon moman difisil. Men pa bliye, chak desizyon yo menm yo ap pran, yo toujou pran l nan enterè peyi a. Yo toujou pran l nan enterè timoun ki ap vini yo, paske gen kontinite de leta. Ok, se yon peyi ki ap travay e yo arete anpil moun e nan sa ki gen pou wè avèk koripsyon. E pa twò lontan, nan semèn ki sot pase yo, te gen plizyè konpatriyòt e ke yo te arete, e polis federal te arete, pami yo te gen kiben tou. E n ap tou pwofite abòde kesyon ayisyen jounen jodi an ki ap fè rakèt, ki ap pran kòb nan men pwòp konpatriyòt yo pou yo kapab e fè yo vwayaje, fè yo pwomès vwayaj, fè yo pwomès tikè. E evite pou pa tonbe nan sitiyasyon sa, paske gen anpil moun ki ap pwofite de karans ou, de mizè ou pou kapab fè kapital yo. E Brezil fèmen tout fwontyè terès li, fwontyè maritim li. Sa vle di, moun pa antre. E kidonk, gen kèlke vòl eksepsyonèl, e moun ki an misyon, bay òganizasyon entènasyonal yo, ONG yo, ki kontinye ap antre. Men, vòl yo limite. E sitou gen anpil Ayisyen yo menm ki te deside pase pa wout rakèt pou yo vini Brezil. E pase pa Giyàn fransèz, pase pa Surinam pou yo vini. Evite, fè yon ti poze. Brezil se yon mozayik li ye, se yon tè ki chaje imigran. E se youn nan peyi tou ki resevwa konpatriyòt nou yo chak fwa ke yo vini. E ki pa gen pwoblèm avèk sa, paske Brezil jiskaprezan li gen yon pakèt tè ki vyèj, li bezwen moun ki pou vin abite ladan l. Men evite kòb pa fèt fasil, pou ke ou menm ou pral bay yon moun ki alèz pase w, ki miyò, kòb ke ou menm ou te pran tan pou te travay pou te sanble, tè ke w te vann, tè ki te kapab itil fanmi an. Anpil fanmi ki nan lari, ki deyò, ki travay pou voye kòb, pou kapab ede nou. Men souvan kòb sa yo nou pran l, nou fè kado yo, nou jete yo nan bay raketè. Nou pa di w pou w pa vwayaje. Vwayaj se yon eksperyans ki itil, ki aprann nou anpil, paske lakay pa nou, nou menm otorite nou yo menm yo vwayaje, men yo pa aprann de sa yo wè lòt peyi, yo pa kopye de sa yo wè nan lòt peyi pou ke menm yo kapab e vin mete yo lakay yo tou, ok. Yo prefere pran kòb la al envesti l e deyò. Nan sans sa, nou kapab pran ti pasyans, obsève ki desizyon ki ap pran, toujou enfòme pou nou konnen kòman peyi sa ke nou menm nou vle ale ladan l lan, kòman li ye, pou ke nou menm nou pa kontinye ap anrichi yon pakèt zagoloray, e sitou jounen jodi a gen anpil jèn yo menm ki sou rezo sosyal yo k ap denonse anbasad Brezil ki an Ayiti, kote ke gen anpil raketè yo menm ki nan konfyolo avèk yon pakèt Ayisyen ki isit, ki ap pran gwo kòb. E pa egzanp, yon viza ke yo pran yon frè, yon frè 60 dola ameriken ki se yon frè pou yo analize dosye w nan sa ki gen pou wè avèk dokiman, Eben, yo deside vann viza sa a, 1500 dola ameriken, 1300 e plis. Evite pou pa tonbe nan sitiyasyon sa, paske jounen jodi a gen anpil Ayisyen ki pa konnen a ki sen pou yo adrese yo e ki menm kòmanse ekri polis federal pou kapab envestige e sou sitiyasyon sa a. E li pa fasil, paske nou konnen nan moman ekonomi an, e nou pa t prepare pou nou te fè fas avèk kriz lan, gen anpil moun, kondisyon e prekè yo pa pèmèt yo e depanse nenpòt ki jan, e sa ke w genyen lan, e ki nan men w lan ki deja pa w, eseye jere l paske w pa konnen kòman demen ap ye. Pa bliye, sou Sophie la Cadette, abòne avèk chanèl sa yon fason pou w kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Nou renmen w anpil, n ap kwaze nan lòt videyo.